Wouch, pèp ayisyen nou pral kriye. Mwen se sèl fanm, m pa janm fè makak pou gason. Poukisa? On gason di w kite m, m ap jis kriye epi m bwè pwazon. Ti moun ooh! Ti moun la bon ti bèt wi. Avèk gen isi. M ap vin fè moun yo kouri la. Kèt, m santi tèt mwen ap fè m mal. Piga e ti kabrit moun yo m te vòlè a non. Kòman? Si m pa t gentan tiye l, m t ap pote l ale. Avèk gen isi. Yo anpil. Kèt, chak fwa m grangou, m chonje pitit machann manje ki te renmen m nan. Pèp ayisyen nou pral kriye. Mezanmi, m gon pwomès poul mwen a manman m wi, chak poul a 1000 goud, vin achte leswa sèlman. Poukisa? Paske vwazinaj nan zòn nan pa renmen lè moun ap fè efò. Ti moun ooh! Ti moun la bon ti bèt wi. Avèk gen isi. Bagay la pral grav wi. Gen anpil moun ki te achte kredi, yo panse yo ta pral nan pwogram Biden nan pou yo pa t peye, jiskaprezan yo Ayiti. Avèk gen isi. Yo anpil. M ap vin fè moun yo kouri la. Se pa tout moun ki vin nan vi w ki vini pou brize kè w. Genyen, se touye yo vin touye w wi. Kòman? E de chantè pale. Ti John, Ti John, lage kamera! Pitit vwazin nan toujou ap di gason se chen. Men kounya l ansent, genlè pou on lyon? Mesye! Mezanmi leve, nou gen zen toujou. Ayisyen pa konn sa yo vle. Lè aprè midi ou benyen ou met bèl ti rad sou ou yo di w nan gang. Ou pa fè l yo di w malere pou salòp. Bagay la pral grav wi. M genlè pap manje lakay vwazinaj ankò non. Poukisa? Maten an vwazin nan fon manje, m chita pitit la rale on kouto sou mwen li di piga m pran nan men l. Kè nou wè koze. M pa vin fè moun yo kouri la non. Depi lè m te wè 7 plis 7 bay 14, epi 2 semèn bay 15, m te sipoze bay lekòl vag. Di eh Humm. Zanmi m, foto efase dèske w wè w lèd ladan l lan, se li k vrè vizaj ou a wi. Pèp ayisyen nou pral kriye. M ka konprann m te vòlè 2 kabrit sou katye a, afè lè m ap pase n ap rele m bè a, m pa renmen l menm non. Kòman? Kòman? Mwen. Bagay la pral grav wi. Zanmi m, si w bezwen wè kote ayisyen gen vitès, ba yo monnen anplis, menm anbilans pap ka kenbe l. Ti moun ooh! Ti moun la bon ti bèt wi. Avèk gen isi. Pèp ayisyen nou pral kriye. Yè m ap gade yon fim goumen avèk granpapa m, yo koupe tèt on nèg, li kouri al rele polis. Kòman? E de chantè pale. Bagay la pral grav wi. Ayiti, depi w nan yon relasyon long distans, telefòn ou pèdi, ou tou pèdi fanm nan. Ti John, Ti John, lage kamera! Depi lè m fin telechaje TikTok pou manman m, jodi a fè 3 jou depi nou pa manje nan kay la. M pa vin fè moun yo kouri la non. Lè yon bòkò mouri, yo di se dyab ki manje l. E lè yon pastè mouri, Bondye k manje l? Ti moun ooh! Ti moun la bon ti bèt wi. Avèk gen isi. Di eh Humm. Yè m gon kouzen m k ap koze yon ti dam, li di li prè pou l bay mond lan. M di e mwen menm ki bò m pre rete? Mezanmi leve, nou gen zen toujou. Moutre m on Ayisyen ki pa anvi kite Ayiti, m a moutre w on vòlè ki pa renmen vòlè. Boom fanatik yo men aktris la manmi. Nou gentan konn sa l ye deja. On moun ki poko abòne avè m pase sou YouTube, pa neglije fè sa. Abòne, pataje, like, kòmante. Love you timoun yo, konnen m renmen nou anpil. Rèd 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 timoun yo so fè chanèl la rive pi lwen, chanèl YouTube la timoun. Pa vin fè moun yo kouri la non. Kounya depi yon fanm razè li gentan santi lap pase mizè. Mezanmi, mizè map pase la tou wi. E vòlò e! Kòman? E de chantè pale. Pèp ayisyen nou pral kriye. Gen anpil fanm ki toujou ap di yo renmen lajan pase sèks. Men yo toujou gwòs, olye yo rich. Mesye! Pèp ayisyen nou pral kriye. Chak moun gon moun li pa vle wè, e chak bèt gon bèt li pa vle wè. Granmoun yo menm, yo pa vle wè moun, yo pa vle wè bèt. Timoun la bon ti bèt wi. Avèk gen isi. Bagay la pral grav wi. Ayiti se sèl peyi moun wè ki pi fò nan levanjil la se moun sa ki pi gwo lougawou, pi gwo malfektè, pi gwo vòlè, viv fanm ayisyèn. Bagay la pral grav wi. Lontan se enfidelite ki te konn kraze relasyon, men kounya razè pran plas la. Bagay la pral grav wi. Zanmi m, fanm ki renmen w tout bon pa pran nan telefòn ou non, malgre l konnen w ap twonpe l. Poukisa? Se rete w rete, ou tande yon kout wòch pati bò tèt ou biw. Sa w tande a, ou lopital wi. Pèp ayisyen nou pral kriye. Depi kòk la mouri, li tounen poul. Ou janm tande yo di sòs kòk? Oh! Timoun nan bon ti bèt wi. Bagay la pral grav wi. Gen moun ki tèlman dòmi lèd, ou pa ka swete yo bòn nwi non. Ou oblije di yo fè pridan. Bagay la pral grav wi. Gon ti nèg sou katye a, m sèmante pou m pa t pale avè l. Men talè m ay nan yon fèt manman l k ap separe manje. Kòman? E dechantè pale. Pa vin fè moun yo kouri la non. Zanmi m, èske w te konn doulè yon fanm lè l ap pouse w pitit? Se menm doulè a l santi lè w pwomèt li yon kòb ou pa ba li. Ou pa ka gason pou machin frape w, se moun k ap vin leve w atè a. Masi souye, pase twalèt. Pèp ayisyen nou pral kriye. Lè yon moun kout mouri, yo pa sipoze depanse pil kòb mete l nan mòg. Poukisa? Jis achte glas epi mete l nan yon iglou. Kòman? E dechantè pale. Nou pral manje tè wi. Wè kote tèt anpil fanm pa dwat, poukisa yo met kilòt, epi tout moun konn sa k kache anba l. Pèp ayisyen nou pral kriye. Zanmi m, ou mèt pran pòz masisi w jan w vle, men pa bliye tanga pap ka kenbe de boul grenn ou. Oh! Timoun nan bon ti bèt wi. Pa vin fè moun yo kouri la non. Zanmi m, èske w te konn doulè yon fanm lè l ap pouse w pitit? Se menm doulè a l santi lè w pwomèt li yon kòb ou pa ba li. Ou pa ka gason pou machin frape w, se moun k ap vin leve w atè a. Masi souye, pase twalèt. Nou pral manje tè wi. Mezanmi, nèg yo touye Asap, men yo atake Besap. Kòman? Kounya, piga yo fè ameriken siprime WhatsApp nan men nou non. Mesi. Nou pral manje tè wi. Zanmi m, ou te mèt manje jan w vle, paske lè w mouri, yo pap janm ekri sou sèkèy la ou te konn manje anpil. Kòman? E dechantè pale. Bagay la pral grav wi. Jodi a m al nan antèman ex mwen, ti frè l la ap kriye, m al konsole l, bous li tonbe, m tou met pye m sou li. Zanmi m yo, abòne, pataje, kòmante, epi vin di m kiyès nan videyo sa w te plis renmen. Pèp ayisyen nou pral kriye. Ayiti, pou ta jwenn yon tifi 15 an vyèj, fò ta met 3 timoun 5 an ansanm. Kòman? E dechantè pale. Bagay la pral grav wi. Gen anpil fanm ki pa janm gen mennaj, jiskaske yo gwòs. Oh! Timoun nan bon ti bèt wi. Di eh! Ayiti pi mal ke Jezi Kris. Poukisa? Paske chak ane gen yon kwa l ap pote. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nèg lèd pa fè jwèt kite avèk fanm. Poukisa? Y ap kite w pou tout bon. Bagay la pral grav. Mesye oh, gad jan lide m frape sou Ariel Henry, li genlè mouri. Pèp ayisyen nou pral kriye. Fanm lèd la gon mòd li di manman, èske lè m te piti m te bèl vre? Sa se lè li santi lèd la vle touche kè l tout bon vre.